frè m nan pa okipe w men gade, gade bèl mayo, bèl mayo nèg. Gad jan w bèl. Kounye a frè m nan pa okipe w konsa pou lòt gason wi. Men gade, gad jan w bèl. Men gad telefòn ou. Frè m nan pa okipe w pou lòt gason. Ou pran l pou yon jan w bèl sou katye a, pou yon gwo jan. Bon, mezanmi, kounye a yon gason kwè la, la l ap pran w pou yon bon moun wi. E pa bon moun mwen ye. Epi de ki frè w vle pale? De ki frè? De Paulson, sa w pran pou jan Robè a, pou bon Jewòm nan, de Paulson. Ou pa t ap konnen l non. Ou konn sa k fè w pa t ap konnen l? Paske depi avan yè w mande l yon kòb pou al lopital. San sa li menm. Depi lè w fèt li sou ou, li grandi avè w? Di m non. Wi, paske yon fanm tankou m, yon bèl grenn fanm tankou m, yon djaz tankou m fò fò la depanse pou l fò l depanse pou l jwe nan djaz la. Sa k genyen? Anben sa k genyen, m ap kraze l. Wè aprè de jodi, si w te gentan pran yon kòb, dènye kòb ou manje, m ap kraze sa pou w pa janm jwenn kòb nan men frè m nan ankò pou l okipe w pou lòt gason. Ah, dakò la. Yon timoun ou, yon ti santi pise, al, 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 al renda krabòt tande, m pa krabòt tande. Ala frekan. Ey, ou poko ka ale non. Ey, silans, ou poko ka ale non. Kòman ti santi pise a? Mwen menm avè w se de santi pise. Ou pa wè nou menm wotè? Nou de santi pise, pa vin di m santi pise. Nou. Gade. Gade eta veso nan kay. M pa vin sa menm. Li bay nèt, li bay, li bay mi nèt. Gade eta veso yo pa janm fè anyen nan kay sa. Depi m wè l leve la se soti al nan jere bagay nèg li. Gade. Oh! Mezanmi! Oh! Pa pa konn bagay sa menm non. Oh! Bon, e pa sèl frekan w ap fè nan kay la sèlman. Kòman, kòman m frekan? Avanyè la m gen 2 zanmi m ki vin la, ou joure yo byen joure. Ti bèbè sa yo te son kote? Mezanmi, demwazèl yo vin la ou menm pitit. Woy! Men plim je yo. Eh eh! Ah ah! Bon, kòman w fè frekan konsa? Sèlman, ou pa pitit papa m, w a sonje sa. Se 2 jou yo ba w fè la. Ok? Ou pa ka chak moun ki vin la w ap manke yo dega, ou di konsa se si, se la, se lòt bò. Mwen renmen zanmi m yo e se mwen k konnen yo pa bon. Se pa ou k pou konnen yo pa bon pou mwen tande. Ok? Men, men, madam, ou konprann, m pa pitit papa w. Men jan papa w gen non nan zòn nan. Ou wè ti sa ki bay sa yo m te wè la ou fè kòm fanm ou. Woy! Eeeee! Lòt la li menm menm li pa menm gen bouda l ap fòse souke bouda l. E! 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 A! A! Eeeee! Menm wotè. Bon, gade w. Men. Ou tou santi pise la. Ale! Al benyen! Bon, kòm m wè w la, pa gen anyen la. Bon, gade eta pye w. Pa gen anyen la, ti pye w blanch konsa. Men, gade, nan baryè sa m wè la ti pye. Kote w gason sot la, wi? Wi, kote w gason sot la. Kòm m pa wè anyen la, m ale, m di w m ap kraze sa, m ap kraze sa nèt, m ap kraze l plat e m kanpe dèyè l, m siye dèyè l. Mwen te wè la tande santi visye. Yon sèl bagay, lè m jwenn ansanm avèk frè w la, m ap pale l pou paske se timoun ou yo pa sipoze anpil konsa. M tou fè. Frekan. M tou fè. Bon, m pa moun nan non, m tande Jenny, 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 Jenny. M panse yon bèl moun, bèl grenn fanm. Woy! Kounye a sa k Jenny an, se pou sa frè m nan ap mouri a. M pral poul anndan la, m pral, wè m pral toke tèt li, m pa konnen si se ni manman m ni papa m l ap rele pou vin dekole l tèlman m pral met nan lavi. Pa rele sou moun. Men eta sa yo m wè la, mwen menm poutèt eta yo, m te di konsa, sa yo pa ka zanmi w. M di m yo di yo lèd, oh! Ebyen kounye a yo k ap chwazi zanmi pou mwen? Humm Bon menm Niki paka fè sa non, sa wap fè a. Ah sa yo m te wè la ou rele yo zanmi? Ki pwoblèm ki genyen nan sa? Ah ah ma gen zanmi tou. Ah Rete. Ah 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 sa yo rele yo zanmi? Eeh sa yo m wè la men men zèl men zèl boyo yo. Bon mwen menm mwen menm ki jeran mwen menm m pap met zèl boyo sa mwen menm. Ah ah! Bon kot sa regade w? Rann mwen yon sèvis. Kèlkeswa moun ki ta mande pou mwen la, ou pa gen pou w ap joure l. Apre sa w ap deyò isi an wi. Anben oke madam, pa gen pwoblèm. Ay! Oke. Sa moun nan pran kòm zanmi? Yo m wè w tou dezole, sa k pase menm? Ah Strès ki nan bouda m la menm. Wè kounya la m sot lakay la menm. Ti sè m ki nan diskisyon avè m menm, Talè, w ap di strès. E chak moun ki gon on très cheve nan men yo, y ap trese. Mwen menm pa m nan, pa m nan fèk kare trese, m poko konn kilè l ap fin trese. A, ou menm, e pa w la ou menm, di m non. Yo, menn, sa pa fè m byen, menn. Ti sè m pa t sipoze nan kont avè m, menn, pou ti fanm sa m te pale w la, m poko menm ka bon pou m ta fè on ti bagay. Sè la nan kont avè w. Pandan m kite anba, sa vle di nan salon, m tande a m ap al pran ti van, m bliye Android mwen anndan menn. Imajine w kiyès ki vin a Android la pou bon mwen k ap montre m mesaj li di m te pale w la menm. Sa k ap fè w konn yon sèl bagay menm bro. Ti fanm k ap plede pran bagay nan men w chak pou la. An! Paul se. M panse w bay manzè vag deja. Sa k dwòl nan istwa menm ti sè m ap ti sè m nan konnen tout bagay sa yo wè m te di w la menm. E l fache pou sa la menm e sa k fè. Oh sis. Anfòm epi w cheri? Kòman w fè pal nan kay la konsa? Sis la m pa anfòm. M fè manje w pa manje. Epi manje w fè a m pa renmen l. Epi timoun w fè jodi a m pa renmen pitimi an. Mwen w pa ret nan kay isi an menm. Ou konnen. M ap chache. Gen wè chat la manje menm. Mwen chat la men chat la lejè wi. Wè wè pa manje. Kòman m pa ba l manje a? Ouf. Ou pa ret nan kay isi an, e sa k fè w pa konn sa k ap pase nan kay isi an. Sista, m konnen depi m pa la, w ap jere kay la byen. E pa gen okenn dezòd ki ka fèt nan kay la depi w la. Sa k pase ankò? Se pa jeran k ap bay pwoblèm konsa nan. Jeran ap bay pwoblèm nan kay la? Enben, ki pwoblèm konsa jeran ap bay nan kay la la menm? Kisa l fè w? Di m non. Chak moun ki vin la, l ap manke yo dega. Epitou, li fè m yon bagay, li gen yon zanmi, m pa konn si se zanmi l oubyen m pa konnen. Li pran kòb nan men l. La m poko konn kòman m pral dore ti fòk ti sè m nan. Li gen rezon l. Li gen, pase, yo, ou genlè pa refle, m di w sa menn, ou fin parèt tankou yon gwo gonm nan zòn nan menn. Franchman, fò w revele w wi menn. Ki bagay sa, plede bay moun nan kòb ou ou fè anyen avè l menn. Baz, bon m di w menn. Etan m di w sa menn, m gen pasyans menn. Konnen m ap pran pasyans, m gen pasyans. M panse menn yo di w a pasyans w ap jwenn tout foumi menn. E sa k fè m oblije ap pran tan, pran tan pou m wè si m pa ka jwenn kè a. M gen pasyans. Enben frè m, wè pasyans sa w gen an, se avè l l ap kale tèt ou, se avè l l ap souse w, w ap zo, w ap sezi wè w pa gen tak san nan venn. Yo, ou pa ka pale konsa non menn. Bon, m panse nan moman menn e pou w ta pouse m, pou w ta di, yo, ou mèt pran ti tan wi, w ap jwenn bagay la, w ap jwenn kè a nan men Lady a. Kounye a e konsa w kanpe w ap denigre m a, monchè baz menn. Wè frè m, ban m ba w. Wè kè militon sa, si w t ap jwenn li, li t ap ba ou l deja depi sou premye rankont lan. Depi w ap soti a fi a, ou fin planifye tout bagay epi l rele w jou an li di w l gen règ li. Ou mèt konnen kaka l ap pase sou ou. Si w pa jere bagay sa papa. Baz, bon, bon, bon m di w menn, sa w di a ka gon verite men m poko ka wè l nan moman la menm. Pase e li m pral tcheke m wè si m wè la menm, ou konnen, lè l gen ti pwoblèm, lè m gen pwoblèm avèk sè m, sa avè l m al delye sa men m al chèche kote m wè l menn. Bagay menn, sa w di a bon vre men m ap panse sou li men. Lage pye w non frè m, lage pye w. Yo pa di m anyen de ti sè m nan non menn, kòman m ka jere sa? Non ban m di w, fò rekonsilyasyon la, fò w lolo l menn. Fò w ba l kèk ti bagay manti. Men sè w la gen rezon avè w menn, ou anraje menn. Ok, m ap jere bagay yo menn, men sa m di w la menn. Si gad, gad, w ap fè pale jènjan mal wi menn. A monchè, pa fè koloni sa non. Monchè ale tande menn. Yo man bagay menn. Enben n ap pale danje. M la m ap pran ti van m mwen menm. Konnen mwen menm depi yon kote gen van e la m ye. A non kaka mesye. Piga misye te ban m kòb sa wi. Si misye t ap sanble kòb sa li t ap gentan soti, li t ap gentan al lwen. Li t ap gentan fè gwo otèl l ap bay fanm nan kòb sa non kaka. Ban m tande, ban m tande sa, pa fin pale, ban m tande. Li pran kòb nan men l pou m te ka renmen ansanm avè l. W ap fè manti sou Jeran oubyen e bagay serye w ap pale la? Poukisa pou m ta fè manti sou Jeran? Li pran kòb nan men moun nan pou w renmen avèk moun nan. L ap vann ou nan kay la oubyen l ap plase w? L ap fè toulede sa yo. Kote li la? Ti Kalis! Men mwen lakou a blanch la, la, l ap kite. E sa l ap fè? Li pa pwòpte lakou ankò, e sa l ap jere? Hey! Se yon pran kay la nan men nou. Anfèt, ti tan m pa fè chita la, l ap chache nèg ba ou, l ap joure moun. Non men. Men sa pou fè, pou pi senp, fè l dwa gen nesans li, e de sinyati papa nou, pa menm dwa. Se sa, se sa, men, men. Enposib. Mwen m tèlman sezi la sa. Mwen menm yon jou m janm derespekte w, alevwa pou m ta pran m ap plase w pou lajan. Kèt, pwoblèm anpil, pwoblèm anpil menm. M pa t ale, m pa t ale. Ban m tann li pito. Kòmanse alèz, sa plase moun nan kay la pou kòb. Mais la haine range les lumières. Dans l'ombre, tu m'as prié. Tu guéris les cœurs brisés. Tu me guides vers la vérité. Oh Melael, entends nos voix. Nous t'appelons, reste près de moi. Dans la tempête. M pa konprann, m pa konprann sa w fè a la menm non mwen menm. M pa konprann non. M wè ou t ap fè manje, e m vin rive m jwenn dlo nan graten, m wè m pa wè manje pa m nan anndan. Ou kòmanse sou moun twòp, ou p ap jwenn manje nan kay la. M ap fè w peye sa w fè a. Ou fè tout manje sa, ou fè tout manje sa kounye a la ou chita w manje tout. Ebyen pou m manje l menm. Ou frekan twòp. Wè li, wè, wè, wè ou ka pot Niki plent pou mwen, kounye a wap e mwen ka pot Niki plent pou ou. Kounye a la kay mwen, ou fè manje a, ou pa ban m ladann. M gad fè figi l non, gade l. Ou mèt pote plent. Woy, woy. W ap kite soumoun. E pou kite soumoun. Lè w kite soumoun, ma kite manje pou ou. Soumoun la, e fè manje a, ka rive pou ou tou. Ou pa sou mwen la menm. Bon, jodi a e randevou kraze li ye, dat nou kanpe m ap tann. Randevou kraze, enben apa sò la sot kraze m la e pa de betiz li pa sot di m. Oh Sè m nan, m pa kwè sè m nan ap fè bagay konsa monchè. Ou pa tap janm pa plede pou li e sò li ye. Pou di se bon pawòl wap bon mwen pou m pa pran, pou m pa l oh. Wi manti map ba ou. Pa fè sa mwen baby. Ok ann kite sa map jere bagay menm ke sè m nan ta di sa map jere sa avè l lè m rive. Sa w di baby? Kisa l ye la? M rete m kanpe la, m gentan ame la jiskodan. M mete w kanpe, enben sa wap di m nan pa enterese m non, m gentan fache la mwen menm. Sa la pa ka derespekte m konsa. On timoun konsa, mwen paske poutèt ou menm wi. Aprè sa m te ka kenbe l, m te ka bat li byen bat. Ti sè m nou. Wi, on timoun. On timoun li, on ti santi pise k ap ranse avè m konsa. Eh eh non, m konnen m kite ti sè m nan lakay. Enben w kite l lakay, enben nan lari a m kwaze avè l mwen menm. Ou kwè ti sè m nan, ti sè m nan. Li sot detrese tèt mwen. Ann kite bagay ti sè m, m di w m ap jere tout bagay. Men baby, ann ale non, sa w di? Ann al kibò? Kote m pral ansanm avè w la bon? Melael, en toi je trouve la vie. Sous tes ailes, je me repose. Ton amour. Kay di m ou fè manje anndan, ou vide dlo nan graten, ou pa ba l manje sista. Ah li kòmanse sou moun twòp. M ap jere sa yon jan pou l te ka pase sou moun avè m nan kay la. Sista, m konnen se pou l kòmanse sou moun, men li nan kay la, fòk nou ba l manje. Pase pa bliye lakou a sal li bale l. Baryè a fwa pou m vin nan li ouvè. Pa gen dlo, li ban nou dlo nan kay la. Fò nou jere l. Ou pa ka, menm si w ap ba l yon pinisyon, ou pa ka ba l pinisyon manje. Ou konnen ke moun nan vant pa dous. Non, sista, m pa renmen sa, ok? E m pa ta renmen sa rive fèt ankò non. Paske mwen la anndan la, mwen kriye l ap kriye anndan la. Wi, m pa renmen l non. M pa renmen sa. Ok? Aprè sa, m renmen jan figi a ye a. Mwen. E vre. Sa se yon ti jwa. Ou pa janm di m. Non, gon ti menaj kounya? Ou pa janm di m anyen. Non, m poko gen. Ou poko gen menaj? Non. E, sista, m gon sòti ke m ap prepare pase depi lè granmoun nan fin mouri a, m panse ke se meyè okazyon pou nou ta chache fè yon ti detant nou, fè amize nou. M al nan otèl avè w la ou ap fòse m al nan otèl avè w. W ap fè m nève, ou konnen m pa mal pou fache. Ok, kounya e kraze w ap kraze avè m menm? Lè se pa règ, se sè m nan, pa vre? Men, sa w vle di m fè la menm? Ou ban m randevou m kanpe m ap tann ou la kounya e sa w di m? M pa ba w randevou otèl la mwen menm. Mwen jis ba w randevou pou m te pote w plent pou sè w la ki sot ranse ansanm avè m. Kòm sè m nan gentan fin fè sa ok m pa gen pwoblèm. Ann kite sa pase m di w m ap jere sa. Ann al fè fim dyab la, ann al frape. M gentan ame la m di w cheri, ann ale non. Enben fim dyab la, sè w la gentan fè l ansanm avè m deja, m pa bezwen fè fim dyab ansanm avè w. Fim dyab sa w ap fè l pou kont ou. Ah baby sa w ap kite m mouri vre. Sa w gen w ap mouri a? Depi m wè w bebe Jilbris mwen anlè wi. Jilbris ou anlè, enben l pa anlè, enben m pa gen tan pou bagay sa w tande. E plent m t ap pote pou sè w la. Sè w la frekan anpil. Pou tèt ou menm ki fè m pa toke tèt li vre wi, m di w sa. Mesye gad travay li di avè m mesye menn. Ou kwè ti sè m nan ap fè sa vre menn? Kèt, e vide pou m vide lakay la, m pral vide lè l ye pou m wè si m pa ka gentan rive avan l. E si m ta jwenn li nan wout, fò m ta jwenn avè l pou m konn sa l pral di la menm. Kèt menm, kwè li ta kraze. Bon, si m te gentan pase pwa la, m ka kay. M konte prepare yon pisin. Ok, m ap bay. E m panse ke jeran tou, m ka kite l la. M poko konnen si m ap deplase ansanm avèk li tou. Ou pa bezwen deplase avè l. E si w pa t konn sa tou, m gen yon demwazèl tou ki rele Jenny. Byen ke m poko konn anyen de li non. Men m konte fè l prezan nan espas ke n ap sòti a. E si w gen kèk zanmi w tou, m toujou avèk zanmi w, ou ka just pale sa ansanm avèk yo. Epi mwen menm, n ap sòti ansanm avèk yo epi pou n ka pran detant nou pase m renmen lè w gen lajwa sou kè w, lè w anfòm ou p ap panse. Pase papa nou mouri, si mwen t ka fè l pou ou, m ap fè l. Pase deja sè m, fòk m mete lajwa lakay ou ok. M panse ke dakò cheri m nan. Jan m di w la tout bagay ok. Sa ki pase ou pran ti kòb tonbe nan men w? Non sista, pa kòb ki tonbe nan men m nan. M panse ke kòb m te pran eskòt nan, gen yon ti bagay tou piti ladan l. Byen ke m panse ke jodi a, apre sa m ap pran yon mwa pou m ba moun nan kòb li. E jiska prezan sista, kòb la bay la, e bay lò a toujou sista. Menm swa m ap ri. Lò sa, m pa konn si antere pa m antere l nan kay la, m pa konn ki kote lò sa ye. Men de tout fason, m ap mennen w enjoy ou kanmenm. Li pa ka pèdi? M dakò cheri. Sa k pase menm? M wè w tcheke m menm. Sa k tonbe menm? Ah, yo, ou konnen m pa ka pa tcheke w menm. Bon espwa menm, depi w tcheke m. Yo, e pa espwa t genyen non. De sa w te di m avan yè a, franchman, m gen yon ide wi menn. Oh, sa l ye menm? Ban m di w byen baz. Men, avan tou menn, ou gen yon bagay w ap kache m wi menn. Paske. M pa janm konn madanm ou menn, sak pase? Dim non. Ah ki bagay madanm sa menm, ou konnen mwen menm, mwen mwen di m ka gen fanm menm, epi m pa sone de lajan menm, m pa sone de fanm menm, ki bagay wap di la menm? Ah ann pale sa ki enpòtan tande frè m. Ah antouka frè m, e ou k ka fè l. E epi tou, de sa w te di m avan yè an menn, m retounen sou sa. M gen yon ide ki ekstrèmeman enpòtan wi menn. Ki ide l ye la? Tayou, sa k pase menm? E pa depi lè jeran te fin fè deran, m pa janm wè w pou di m sa k pase. Sa k tonbe menm? M te jwenn avèk Òlini, m esplike l tout bagay. Li menm di m l ap klase jeran. Enbyen, fò l ta fè sa wi. Paske si se pou sa m p ap vin kot Òlini ankò non, si l pa klase jeran. Yo, sa w panse ke m te chache yon moun m te ba w pou te voye al travay kay Niki an menm? Oh, ou wè la w fon gòl. Ou di yon bèl pawòl la menm. Men, èske w ap jwenn moun nan byen rapid menm? Yo, wè pou moun nan, èvè lè m bezwen l lan m pa ka pa jwenn li. Men se ou menm ki pral kòmsi konnen. Men papa, se yon moun de konfyans pou l ye papa. Pa gen pwoblèm. Men sa pral depan de sa w pral jere a. Yon moun konfyans li. M panse l ap jere sa wi. Paske l te di m l ap pote frè l lan plent pou l klase l. Ebyen fò l ta fè sa wi, paske Jeran twò soumoun, l ap fè zanmi Òlin yo pa vin lakay li ankò wi. Ya m panse l ap fè sa wi. Epi m te bay Òlin nimewo telefòn ou tou pou l rele w. Enbyen oke dakò, m ap tann apèl li. Enbyen kòm se ale m ta prale, ann kontinye wout la non. Ou konnen men, nou bagay la depi l bon nou nou bon tou men. Nou konn tout bagay deja. Men ou toujou ap kache menm. Poukisa w pa vle di m? M pa kache w anyen frè m.